Mèsi anpil. Anben, e, monchè, m apresye entèvansyon w lan, m ap pwofite okazyon sa pou m envite w nan yon konferans deba k ap fèt 18 novanm. Bon, se yon wikenn, nou vle fè l, nou vle fè l 17, 18 novanm 2018, kote ke kominote ayisyen an ki Miami an la, la communauté haïtienne à Miami, ap ka an prezans yon seri de entèlektyèl oubyen moun k ap panse pou peyi Dayiti, kote n ap envite yon seri de entèlektyèl ann Ayiti, moun ki ekri liv, de moun tankou Fritz Alphonse Jean ki ekri yon liv sou la fin d'une histoire économique, kote nou pral eseye mete an evidans tout pwoblèm k ap travèse Dayiti. Nou pa pase pou yon pwoblèm ki genyen, lè nèg yo fin mete an evidans pwoblèm k ap travèse peyi a, yo pa pwopoze altènativ. Nan kad sa a, ou menm ki fè entèvansyon an, non plis m apresye entèvansyon an, men nou pa just ap pale nan mikwo pou pale. Nou, si gen de moun ki vle pote kontribisyon yo o nivo ideyolojik, o nivo politik, o nivo ekonomik, se sere dat la, se dat sa a, 18 novanm ki se fèt Vètyè, N ap envite yon seri de moun k ap soti Ayiti, gen de moun k ap soti nan diferan state, pou nou fè sa rele yon konferans deba lan Miami. Byen ke an Ayiti aktyèlman la y ap pale de yon konferans sektoryèl oubyen m pa konnen, gen de moun k ap pale de konferans nasyonal. Nou menm nan dyaspora sa nou vle, e nou ta renmen gon platfòm dè zòganizasyon o nivo de la dyaspora kote pou nou pote revandikasyon nou. Tankou m te, m raple m te gon òganizasyon ki rele Ban m dwa m, kote lan Radyo Mega tou kote yo te fè premyè esè e de fason senbolik kòman dyaspora ka vote. E gen kesyon dola 50 lan ke n ap voye Ayiti, y ap pran sou, y ap pran pou transfè sou telefòn. Nou ka mande pou lajan sa, se yon lajan ki ta sipoze bidjetize. Sa vle di gen yon pakèt bagay o nivo de la dyaspora. Nou se moun pou pi piti nou voye 2,7 milya dola. E pa milyon non, tande mo a wi. 2,7 milya dola ke nou menm nan dyaspora nou voye an Ayiti. Pa konsekan, nesesite pou nou òganize nou. Ou pa panse sa n ap fè la la lan dyaspora nou ka enfliyanse politik k ap fèt nan peyi Dayiti? Men fòk nou òganize nou. Fòk nou òganize nou. Ok. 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 M dakò wi. Ok. Anben, ok, rete la, rete la toujou. Nou gen yon lòt oditè ki sou liy nan la. Fò kanpe. Pa pale non, n ap mande l kisa l pote pou nou. Ann ba l fè yon kout kiyè tou. E n ap salye w oditè. Sa w pote pou nou? pa. E menm yon prezidan li pa. Nèf ki pran yon kote 75 kilomèt wout de Gonayiv a Pòdepè, epòk Jean Claude Duvalier ap egzekite pwojè Franswa papa a, wout nò, wout sid. Gen moun ki panse se Jean Claude Duvalier ki te fè l. Se pa vre. Se yon pwojè misye vin kontinye, paske se Duvalier ki te gen plan men li, misye kontinye l, bon se trè byen, wout nò, wout sid, wout elatriye. Jean Marie Chanoine te okipe 3 pòs ministeryèl Pòtoprens apre yo te voye Roger Lafontant an egzil. Men yo te fè yon gwo diskisyon, m sonje Jean Robert Civis, Boismé ki te moun Gonayiv, yo te voye 2 nèg sa yo an delegasyon al pale ak popilasyon an. Men Roger Lafontant te gen pwojè bay Jean Claude yon koudeta, paske li te gen foli prezidan, jiskaske li te pase tè anba tè. Misye rive nan wout, li fin pale avèk popilasyon an, yo di misye, di Jean Claude Duvalier pou yo, pouvwa a pa pou papa l, se ale pou l ale, pou l ba yon lòt plas la. Misye rive nan wout avèk Roger Lafontant, y ap fè yon diskisyon. Misye di, monchè, m pa ka pote repons sa a, jan yo ban mwen nan bay pèp mwen, bay Jean Claude. E Lafontant di, monchè, mwen menm, se yon misyon yo te voye m ladan.